Yo. Men, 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 chch, chch, chch. E pa yo? Y ap pase la, y ap pase la. Yo, kòman gè a te ye? Ah, gè a te move. Yo. Men, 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 chch, chch, chch. E pa yo? Y ap pase la, y ap pase la. Yo, kòman gè a te ye? Ah, gè a te move. Y ap kouri dèyè m, m kouri. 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 Y ap kouri dèyè m, epi y ap tire dèyè m, m ap tire. Y ap tire dèyè m, m ap tire. Apre sa, m fè yon sove ye. M tonbe nan yon twou, tchoup! Yo lage yon grenad nan twou a. Yo lage yon grenad nan twou a? Wi. Ou pa mouri? Bon, pa mouri. Yo, ti lou al fini, men. E sa. Bagay sa fè anpil moun sezi. Misye sezi. Madanm li sezi. Kot bagay sa soti? Men verite a. Pouch! Yon nèg kap pran foto vizaj blòdè met sou moun tèt anba kisa li ye Medjy? Ou gen defo, ou gen defo, I know. Èske nou sonje chofè moto nou an? Pouch! Bon mezanmi gade ton blòdè kap pran pòz li kap vin chèche moun kont. Misye chita la se mete pwodwi nan tèt li, ou konprann son blòdè kap transfòme. Ou son blòdè k pa anvi sanble a blòdè ankò, ou konprann, ou refòmate nan figi moun la. Menm papa w pa dakò a sa kap fèt la. Men m pa sezi non paske bèt dlo sa yo, yo chanje sèks lè yo vle, tanto yo blòdè, tanto yo blòdèz. Ala bèt dlo bay pwoblèm papa. Yo di m lè w sekre dlo nan bouch ou jete l e penti jòn li bay.